pwoblèm. Pou m ta gran maestro konsa mesye. Iya. Dwèt mwen bon, bouch mwen bon konsa mesye. Pou m ta kite moun ban m defi mesye. Mwen ta fout tiye tèt mwen. Cheri, m ap rive deyò a la wi. M pral fè yon ti vire nan zòn nan la. Kote w prale? Cheri ou konnen, nan katye a e mwen k pi fre. M ap sot deyò a m al domine nèg yo. Èske w konprann? M ap domine yo. Apre sa, m ap antre. Pa ret deyò ta non. M konnen w gen rayiman nan zòn nan. Ok cheri, m p ap ret deyò ta. M ap fin domine nèg yo, apre sa m ap antre. Dakò bebe? M ap vini cheri. Nèg la fre vre. Li pa bo gason non. Men l met gwo mak, l abiye chè. M pa kwè gen yon lòt moun k ap ranplase nèg sa nan abiman. M pa kwè lòt moun k ap vin bon avèk nèg sa non. Fè sou li. Oh wi tande Ice White ou ka te pon chita pou m ri. Gad on Bondye, gad on Bondye, gad on Bondye. Mezanmi gad on Bondye, gad on Bondye, gad on Bondye, gad on Bondye. Manitou. Misye k ap fè djòlè di l pi fre a. Ay, pi fre menn. Ay pi fre sa w ap pale la menn. Yo menn, e stil ou ki konte frè. Yo de mawozo bagay. Li gen rad se vre men e stil ki konte menn. Pran pòz li pi fre. Misye pa nèg l dou. Se gen oh. Misye ka di fre. Non cheri, se ki make staff. Yo, nan ki staff ou ye menm? Staff wouj e blan. E nwa. Gade ri. Bon m tande l fre. Ki fre w ye? Frechè lokal? Frechè lokal oubyen m pa konnen? Ou pa al travay nan mak oubyen frechè lokal? Chak jou pès la fè chanje kan milyonè dèyè bras. Ou nan madanm non nan mesye tankou pwason pran nan nas. My name is Mass Money, you know I got money. Everywhere I go, they talking about me. Real bad man pou la. Oh! Sa fèt la baz. Sa fèt la baz. Se di nou pa pase non men. Sa fèt la men, kòman aktivite a ye men? Pa kwaze w menm non men, sa k ap fèt? Mwen ou konnen. Mwen kontan la, ti zòn sa. Ah, ok. Yo pale w de mwen? Poukisa? Yo pa di w mwen ki pi fre li bò isi an? Non, kòman pi fre a? Oh, sa vle di ke mwen pi fre menn, pa gen tankou m bò isi menn. A di depi se baz, swa kote m pase a tout moun se chapo ba li ye menn. Sa vle di w mete gwo mak. Yeah. Abiye chè menn. Epi si w wè sa menn, mak mwen met sou mwen, ou poko janm met sa sou ou. A sa vle di sa, kòman sa, pa gon mak m pa mete non. Depi se mak ki alamòd yo, m met tout menn. Sa k sou a m pa mete. Bay yon ti koudèy la. Ki mak sa ye la? Sa w wè? M wè Deval non. Se sa. Kòman sa? Ou wè mak sa? Se mwen menm sèlman k mete l sou mwen. Pa gen moun ki ka met sa sou mwen. Pa fè sa monchè. M pral nan shop la, m pral chache l. Oh oh, pa fè sa monchè. Ou wè mak sa, se mwen menm, pitit mwen. Se pa vre monchè. Menm lè yon nèg ta frè m, depi se pa pitit papa m li ye, li pa ka met mak sa. Se pa vre, mwen m ap jwenn li, mwen m pral chache l m ap jwenn li. Se pa gen pwoblèm. M parye avè w. Devalon. Devalon. M wè Devalon, m gade. M wè Devalon. Menm pafen m met sou mwen se Devalon. Men ok, ann swiv, mwen m di w m pral chache l m ap jwenn li. Ou wè pou sa w di a, ou fè m, ou met kè m sou biskèt. Ou wè si se sou mwen ou rive, ou echwe. Mwen menm wi. M pa met afè Adidas, Nike, Polo. E Sans Limite yo rele m. Depi se mak ki depi l vini m mete li ba. M pa konn mak sa yo. Devalon antre tout mak sa yo. Devalon, ebyen wè pou sa w di a, m ap kite w la. M pral chache Devalon. Fè m enfòme tèt mwen. Bal la nan men w. Fè gòl cheri. Ebyen ok. M pral chache Devalon. Ya, w a ban m repons. Pa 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 konsa Devalon. Nou pa di bagay sa ankò Devalon. Gade misye pi fou. Pa janm bon sou li la. Deva. Kote nou ka jwenn Deva la? Siyati m. Se fou wi menn. Lage yon tris konsa? On de enspektè sot rive m la. M ap fè on ti flannen nan zòn nan dèyè a la, m kwaze avèk on jennonm ki rele Manley. Epi tou, m ap pale misye nan zòn nan, mwen pi fre, pa gen tankou m. Misye di m li gen on mak la, e li menm sèlman ki gen mak sa. M di misye mwen pa gen mak m pa mete. Apre sa la, lè misye moutre m kou mayo l, on de valon, on mak de valon. M ap wè mwen menm, ak kòb mwen m genyen, m ap wè si m pa ka jwenn mak sa. Paske mwen pa gen mak m vle mete m pa ka mete l mwen menm. Nan ka sa, ou jwenn on nèg ki pi fre pase w, ki gen plis frechè pase w. Mwen menm, m ap mache nan tout chòp m konnen ki gen isi pou m wè si m pa ka jwenn mak sa. Mak sa ki rele Devalon, m ap wè mwen menm si m pa ka jwenn li. Mwen menm ak lajan nan pòch mwen m pa jwenn li, m bezwen yon mak m pa jwenn li, m ap jwenn li. Mwen menm m ap jwenn li, m ap jwenn li. Men poutèt sa, m pral mache nan tout chòp ki gen isi pou m wè si m ap jwenn mak sa. Cheri, m ap lèse w paske m pral sot deyò la ak kòb mwen m konnen m genyen, m pral chache mak la paske se derespektan sa a, m pa ka pran l isi paske mwen m pa gen rival mwen isi. M ale cheri, mwen fè non lè m vini ap ale paske m pral dèyè mak la fò m jwenn li. Mesye, jan m konn marive, resi jwenn yon nèg ki rantre l. Nèg sa fò m chèche konnen l. Pou jan m renmen nèg fre. Ka pitit, ou konn nèg la jwenn yon nèg ki pi fre pase l, jan w wè nèg sa fre la. Ka pitit, nèg sa resi jwenn yon moun ki mete pi gwo mak pase l. Jan w tande a, nèg sa fò m jwenn avè l kanmenm. Sa w t ap chache, kote w tande nèg sa mete pi gwo mak sa la? Li te mèt sa anba tè m konnen w ap pase pou jwenn li. Sa k te gen nan lòj, ou pa jwenn li menm. Te mèt te Bondye mwen ale m ap jwenn. E sa m konnen, konn sa manman, m konnen sa w ap jwenn nèg sa òdèvè kote li a w ap jwenn li. E wi manman, m pa t vin rete paske zen an m te bezwen konnen w ban m zen an. Te mèt sa anba tè fò chache konn nèg sa e paske m konnen sa w ap chache. Pa jwenn li. Men pwoblèm nan, pou m ta pran mayestwo konsa mesye, dwèt mwen bon bouch mwen bon konsa mesye, pou m ta kite moun ban m selfie mesye, mwen ta fout tire dans mwen. Gadon Bondye, gadon Bondye, gadon Bondye, jwèt bon nouvèl, mezanmi gadon Bondye, gadon Bondye, gadon Bondye, gadon Bondye, jwèt bon nouvèl, mwen ni tounen ni foumi, gadon Bondye, gadon Bondye, gadon Bondye, jwèt bon nouvèl, gason pa ka gen kontwòl, gadon Bondye, gadon Bondye, gadon Bondye, jwèt bon nouvèl, mwen ni pou yo pa gen pwoblèm. Swa Letènèl m pa wè jou mèsi Jezi, se pa de fwa moun mwen konnen k ap priye pou m mouri, se pa de ti sive m ap fè kè k ap limen bouyi, yo te fè m wè lavi m tou nwa pou m te fon pou m mouri. Se met mak men l ap konn sòti avè w. Met mak devan l ap konn avè w. Cheri m pa konn sa m fè non. Tout kote m pase, m pa ka jwenn mak la. Pa gon shop menm m pa apante nan Pòtoprens m jwenn mak la m pa ka jwenn li. M pa konn sa m fè m about ak bagay sa. Men bay vag. Bay vag cheri. Sa pa ka kitew pou sa. Menm si yon moun pi fre pase w. Cheri bon nan zòn nan, tout moun konnen mwen k pi fre. Mwen k pi fre cheri. Bay sa vag. Oh, kay sone toutan, toutan. Gen menm. Pa kwaze w frè menm. Monchè, kontan w poze yon chèz pou mwen chita la. Chita, ok, pa gen pwoblèm. Kòman nou ye menm mesye? Kòman w konnen nou la nou poze. Nan nan vil la, n ap brase, w konn bagay yo. Monchè, ban m di w yon pawòl. M tande gon bagay k ap bouyi nan zòn nan menn. Èske se vre menn? On nèg antre w avè w gwo mak ou pa ka jwenn. Jan w tande a. Yon jenòm ki rele Manne ki fèk vin sou katye a. M ap fè chèlbè, m ap mache nan zòn nan. M al kwaze a misye. Pandan m kwaze a misye, m ap ouvè kò m. Epitou misye di m, m pa fre. M di misye sa vle di sa, paske m konnen m pa gen yon mak m pa mete. Epi kounye a la, misye al montre m yon mak mayo ki te sou li, mwen make Devalon. Monchè, misye di m mak sa m pa ka jwenn li. M mache nan tout Pòtoprens lan, m pa ka jwenn mak sa. M about a bagay sa. M pa konn sa pou m fè. Tout kote m pase, m pa ka jwenn mak la. Ou pase nan shop? M pa jwenn li. Ou pase nan pèpè tou? M pa jwenn li. M pa konn sa pou m fè. M mache tout kote ou konnen gen nan Pòtoprens, m pa ka jwenn mak la. Se pa nèg ki Manne, frè m? Monchè, yon jèn gason k fèk vin dèyè la. Yon nèg rete nan koridò lòt bò a? Wi, wi, li menm, li menm. Li menm. Manne. Wi. Ki mak li di w ankò? Devalon. Monchè, e siyati misye, misye ba ou? Sa? Sa l ye? Siyati l se Devalon. Misye rele Manley Devalon. Oh! Monchè, ban m ale, ban m ale. M al fini w lakay mwen. Monchè, ale ankò, ale ankò. Ale papa. Ma, bon. M sezi bagay sa. Jan m t ap pale zanmi m nan de yon sèten de Manley ki gen pi gwo mak pase mari m nan epi se konsa pou m pral fè mache sou Kasya mezanmi. Kòman zanmi m yo pral gade m? Eey depi m rat m si pran nouvèl vre mesye. Men pwoblèm nan, pou m ta gwo mayestwo konsa mesye, iya. Dwèt mwen bon, bouch mwen bon konsa mesye, krakrakra.